Paske m se yon moun ki lwayal. M se yon fanm ki lwayal nan relasyon. Nan vi m an jeneral, m se yon lyon. M se yon lyon, m soufri a moun. M soufri ak lavi. Paske lyon an men kòman l ye, li pa pè mache 3, 4 jou. Li tonbe nan wout, li febli, li pèdi moun nan wout. Si l konnen ke gen yon zòn ki gen manje ladan l, lè l rive l ap ka chase ladan l. M se yon moun konsa m ye. M soufri. M pa pè soufri. E se sa k fè ke m fè tout tan sa avèk mari m. Maryaj nou pa t janm kraze. Malgre te gen tout sòt lòt de pwoblèm, enfidelite, tout bagay nèt. M rete nan maryaj la. M goumen pou maryaj m. Timoun, m chanje ganbòks plizyè fwa pou maryaj sa. M chanje manchèt plizyè fwa, m chanje kouto plizyè fwa, m chanje zam plizyè fwa. M chanje tout sòt de bagay ou konnen yon moun ka genyen pou pral nan gè. M chanje.